Kòm se yon bagay m te eseye ap pale ansanm avèk Stroby J, ki se, ou konnen misye se yon kameramann, fò m di sa klè. E anplis, bon, sou kesyon de kowona, bon, mwen m se Chopper le rapè tou. Bon, Pastè Jim, m ta renmen poze w kèk kesyon, kòm m tande yo di konsa w t ap ekri yon pwojè tou pou te lage pou kowona a, bon, m pa konn sa w lage, di m non, kisa w panse? Jisteman, m kapab di w, maladi kowonaviris lan, se yon maladi ki ap eklate, k ap fè anpil mò, e l gen espri de lanmò dèyè l, k ap fè anpil ravaj, touye yon pakèt moun. Men, li gen yon gwoup moun li pa ka manyen, ki se kretyen yo, dè kwayan, dè moun ki kwè nan Bondye, dè moun ki viv selon la reyalite de Dye. Moun sa yo w ap wè, se son dè moun ki epanye, paske Bondye toujou o kontwòl, frè m. Bondye gen kontwòl tout sitiyasyon. Maladi menm pa ka kanpe devan pwisans Bondye. Epidemi pa ka kanpe devan pwisans Bondye. Pa gen anyen ki ka kanpe devan pwisans Bondye. Sof ke m ap voye mesaj sa avèk nasyon an, se pou nou kwè. Kwè nan Bondye. E se rezon sa tou ki te pouse m enspire yon gwo mizik kote m di kowonaviris, m t ap pale de li. E pi devan, m menm di kowonaviris san zefè. Lè m di san zefè, se jis sou moun ki kwè yo. Paske lè w kwè, w ap aplike prensip ijyenik yo, ebyen, menm lè w ta rive ou pran maladi a, paske se yon maladi atrapan li ye, ou ka atrape l, men ou konnen se pa medikaman ki pral geri w, Bondye menm ap geri w. Paske Bondye, depi lemondèmond, tout moun ki kwè yo, depi w gen volonte, w gen lafwa, Bondye ka geri w. Ebyen, pou rezon sa, m pral fè w tande mizik la, e m panse lemond ap tou gen chans pou yo odisyone l. Li sou paj mwen, m ap pral fè w tande l. Dakò, m t ap renmen tande l paske mwen m gen anpil lojik m ap entèprete nan moman an la, paske bagay yo pa konsa yo ye, paske gen anpil nèg k ap voye monte, mwen m pa vin pou m voye monte mwen, mwen m vin pou m kraze sa, paske mwen kraze m vini la nan moman an la, paske nou menm nou se Team Lion Saj, e la m sòti nan Team Lion Saj. Jisman m ap boule mizik la, m panse lemond ap odisyone l la. Yeah, m panse lemond ap odisyone l.